non sa ke m di a. Se non sa a ki pèmèt ou menm nan Jeremi jodi a, w ap wè ak limyè. Moun nan Pòdepè. Si m ta kòmanse site, petèt, ti emisyon sa pa t ap ase pou m te di moun kote, paske m di non sa a, k ap benefisye de non sa a nan sektè enèji a. Nan zafè konstriksyon wout, pou m pa di sektè konstriksyon an tou, mwen di non. Pa egzanp, mwen konnen nou pran gwo kou anndan sektè sa a, paske nou te pran desizyon, fò m pa pale o pase, nou pran desizyon pou konstwi kay pou moun ki ap fè de metye engra nan peyi a. Metye ke m rele les métiers de la patrie yo, sa vle di m vle pale de pwofesè lekòl, m vle pale de pèsonèl swayan, m vle pale de militè, de polisye. Se de metye ki engra, se de metye ki pa, ke moun yo pa byen reminere tou, sa vle di yo pa byen touche. Se pou sa nou te pran desizyon pou gen de konstriksyon ki fèt. E sesi depi kanpay elektoral mwen. An 2017 nou kòmanse. Men nou konnen ki pwoblèm ke leta sa ke m ap dirije a genyen. Nou monte lesyèl prèske pa do pou kontra sa yo te siyen. Yo pran prèske 3 zan anvan kontra yo te resi sòti pou konstriksyon yo kòmanse. Konstriksyon yo te kòmanse nan mwa de novanm, je kwa. Novanm, desanm 2020. E movèz nouvèl, semèn sa a, moun ki reskonsab, sa vle di mèt antrepriz sa a, ki te vin nan peyi a, ki vin bay peyi yon kout men, pou yon rezon ou pou yon lòt, y asasine l. Sa vle di se tankou kay ki t ap konstwi pou polisye yo, moun nan, le méchant fait toujours un acte qui le trompe. Moun nan di ban m asasine moun sa a, epi pou m kanpe pwojè sa a. Men pèp la, èske sa a fèt nan avantaj ou oubyen li fèt kont ou? Pou m reponn ou, li fèt kont ou. E se pou sa, m pwofite okazyon an pou m voye senpati m bay fanmi, zanmi, pitit, madanm potorik gason sa a ki te vini ann Ayiti avèk gwo pwojè sa a. E m te gen chans fè yon rankont avèk CEO konpayi ki enplike nan travay sa a tou, ki fè fòm yo. Mwen wè detèminasyon yo. M te gen chans pale avèk dòt manm nan antrepriz sa a. M wè detèminasyon ke yo gen pou yo kontinye. Men m ap di nou, chanjman toujou di, toujou difisil. Men atak k ap fèt kont chanjman sa yo nan peyi a, m panse yo twò di. E se pou sa jodi a, mwen kwè ke wout mwen wè sèten sektè deside pran an, m bat bravo pou li nan peyi a. M panse ke se yon bravo lakontantman, wout dyalòg la ke m ap preche depi premye jou m monte prezidan. E poutan gen yon gwoup moun, afè dyalòg n ap pale a, se pa dyalòg, se yon dyalòg de sou, yo menm yo pa enterese a sa. Se yon sèl bagay ki enterese yo, se perenize sistèm nan.